bonjou tout moun, byenvini nan premyè videyo fòmasyon Dropship tout kote a. Non pa m se Douglas e nan videyo sa nou pral wè 2 3 tèm ki parèt enpòtan pou mwen pou mwen entwodui avan ke nou kontinye nan pwosesis lan, dakò? Donk youn nan bagay ke nou pral wè nan videyo sa se kisa dropshipping nan ye, kijan l fonksyone e kisa w ap bezwen pou fè biznis sa. Men avan nou pale de tout bagay sa yo, kisa dropshipping nan ye? Ou dwe konnen ke dropshipping nan se yon biznis li ye, se yon biznis nòmal menm jan ak tout lòt biznis. Paske defwa, m tande gen moun ki di ke se yon anak, paske ou ogmante pri, paske se pa konsa l vann vre, e paske se pa pwodui pa w li ye vre. Pa okipe moun k ap di tout pawòl sa yo, paske dropshipping nan se yon vrè biznis li ye ki rekoni atravè lemond. E se pa kounye a moun ap fè dropshipping, sa fè lontan dropshipping egziste. Donk se yon biznis tankou tout lòt biznis ke li ye. Lòt bagay ki genyen ankò ki pwouve ke dropshipping nan se yon biznis tankou tout lòt biznis, se ke li gen avantaj, li gen dezavantaj li. E nou pral kòmanse pa egzanp pa dezavantaj yo, ou gen anpil konkiran. Lè w ap fè dropshipping, ann pran egzanp trè senp, petèt gen dè milye moun ki pral wè videyo sa e ki pral deside fè menm biznis ansanm avè w, ok? Alò, nan package ke mwen kreye pou, ki rele package Platinum, m ka di. E konsa m rele package an, package Platinum nan. Nou gen yon videyo bonus kote ke m moutre w, ou gen dwa ale sou nenpòt ki mache ki gen anpil konkiran e ke w al vann prèske menm pwodui ansanm avè yo e ke w a rive fè kòb kanmenm. Men sa se yon bonus l ap ye pou moun k ap pran package Platinum yo. Lòt bagay ki genyen osi se ke ou ta sipoze kapab jwenn de founisè ki fyab. Etan done ke nou pral travay avèk sa yo rele de third party, sa vle di yon lòt antrepriz pou ki voye pwodui an bay kliyan ki pral achte nan men nou an, donk nou ta sipoze fè an sòt ke moun sa n ap travay avè l la li fyab. Ebyen defwa ou ka gen du mal a twouve de founisè ki fyab e nou montre yon videyo ki montre w kòman pou fè egzakteman pou jwenn stil de founisè sa yo. Alò bemòl silvouplè, nou konnen lè w ap fè biznis pa gen 100 pou 100 asirans. Donk sa n ap eseye fè nan videyo ke nou pral sòti an, se fè an sòt ke w redui pousantaj pou ta tonbe sou yon founisè ki pa fyab, dakò? Lòt bagay ki gen ankò se pa rapò a stòk founisè a. Defwa founisè yo gen dwa pa gen anpil stòk men yo parèt tankou gen anpil stòk. E ke w gen yon pwodui, pwodui an dekole, ou kòmanse fè anpil kòb, e lè w kòmanse pase kòmand, founisè a di w konsa, wo, m pa gen anpil stòk ankò, oubyen m pa gen stòk ankò, kareman. Donk se poutèt sa nou pral moutre w nan yon lòt videyo osi kòman pou fè pou gen omwen 3 founisè pou chak pwodui ke w deside vann nan boutik ou an, pou si gen youn ki gen pwoblèm stòk pou li pa bloke boutik ou an, ok. Lòt bagay ki gen anpil osi, ki genyen e ke anpil moun pa pale de li, se sa yo rele pwofi e benefis nan afè dropshipping. Gen anpil moun jeneralman k ap di w yo fè tan, 10 000, 100 000, m pa konnen tout sa yo vle di a, men yo pa pale an verite de konbyen kòb ki vin nan pòch yo. Ok? Donk, se poutèt sa nou pral pale osi de sa, nou pral pale de maj, sètadi nòmalman, dropshipping se yon bagay ki tounen otou de 30 a 40 pousan de maj avan enpo e avan taks. Sa vle di pwodui an, lè pa egzanp kliyan achte l nan men w, ou menm w al achte l nan men founisè a pou voye l bay kliyan e ke fòk ou peye piblisite paske ou fè piblisite pou pwodui an, ebyen ou gen dwa wè maj ki rete deja a se nivo la, li antre 30 e 40 pousan. San w poko peye enpo, san w poko peye taks. Donk li enpòtan pou met sa nan may ou, paske politik sa pral pèmèt ou konnen ki jan de estrateji de pri ke w pral itilize sou pwodui ke w pral vann yo. Èske gen de pwodui ki pral vo lapèn pou vann li paske maj lan p ap gwo. Donk nou pral fè anpil atansyon a sa e n ap fè yon videyo pou moutre w ki politik ki genyen dèyè pwofi e benefis lan, ok. Lòt pwoblèm ke ou ka jwenn ankò se pwoblèm livrezon. E se youn nan pwoblèm pa egzanp ki te touche m anpil lè pa egzanp mwen menm m ta pral pran desizyon èske m ap kontinye ap dropshipping ou pa. Paske livrezon, etan done ke mwen menm m te konn fonksyone avèk AliExpress ki se yon sit chinwa, jeneralman nèg yo pran anpil tan pou yo voye pwodui yo. Lè w gen yon konkiran tankou Amazon ki ka voye yon pwodui nan 2 jou, e defwa nan menm jou w achte pwodui an, men li vin parèt yon ti jan pwoblematik pou ou pou w ka vrèman konkiranse avèk Amazon. Toutalè a lè m t ap pale de afè konkiran, m t ap pale osi pa rapò avèk Amazon ke nou ka wè kòman n ka fè. Paske youn nan avantaj ki gen, w ap wè gen de kliyan ki deside achte pwodui an pi chè sou Amazon paske l ap resevwa l pi vit ke l achte l nan men w. Ebyen nou pral fè an sòt pou n prezante pwodui a d'une manière à ce que kliyan menm lè l ka jwenn li sou Amazon nan 1 ou 2 jou, men li deside kanmenm achte l nan men w. Nou pral wè tout sa nan package platinum nan. Lòt bagay osi ki genyen pa rapò a livrezon, se ke tan, nou pale de sa, se prezantasyon. Se ke moun nan gen dwa resevwa pwodui an, epi li jwenn konbyen kòb pwodui an koute anndan bwat lan. Se poutèt sa nou pral wè nan yon videyo osi kòman pou kite yon mesaj pou founisè a, pou fè an sòt ke li pa met anyen nan bwat lan pou kliyan an pa gen okenn sispisyon pa rapò avèk pwodui an, ni pri pwodui an. Dèfwa gen pwoblèm dwàn. N ap fè yon videyo osi pou nou montre w kòman pou evite ke Lachin mete taks sou pwodui k ap sòti lakay li, si se toutfwa se avèk Lachin ke w pral fè, avèk Lachin ke w pral fè biznis, sa vle di avèk sit chinwa oubyen de founisè chinwa. Dan le ka kontrè, ebyen ou gen dwa itilize lòt platfòm tankou Ozetazini, m pa panse w ap gen pwoblèm sa yo. Men pou moun ki pral itilize de sit kòm AliExpress, m ap fè yon videyo pou m montre nou kòman pou n evite ke Lachin mete taks dwanyè sou pwodui k ap sòti lakay li, ok. Egalman, pou nou pral montre nou osi kòman pou nou pale ak kliyan yo pou nou evite ke yo mete de adrès ki fos oubyen kote yo fè erè sou adrès lan e fè ke livrezon an pa fèt a tan e dèfwa livrezon an pa fèt ditou paske moun k ap livre pwodui an pa gen bon adrès lan, ok. N ap fè videyo sou sa osi pou nou ka montre nou kòman nou ka redui pousantaj tout dezavantaj sa yo pou nou fè an sòt ke biznis lan swa an sante e fè lajan nòmalman. Youn nan pwen ki sipè enpòtan pa rapò a dezavantaj yo se retou. Gen anpil moun ki p ap pale nou ke gen de pafwa kliyan gen dwa achte nan men w epi l deside retounen pwodui an, l di w l pa bezwen l ankò e ke fòk ou remèt li kòb li. Se poutèt sa gen yon ekspresyon ki rele charge back, charge back, m kwè se yon ekspresyon an anglè ki siyifi ke kliyan, lè l panse ke w pa deside ranbouse l kòb lan, ebyen li ale pa egzanp sou PayPal, e poutèt sa anpil, anpil, nou ap wè sa anpil dropshipper oubyen anpil biznis pa renmen PayPal paske PayPal jeneralman bay kliyan yo plis rezon ke biznis owner, sa vle di moun ki posede biznis yo, PayPal jeneralman bay kliyan yo plis rezon, e jeneralman li pran kòb la l remèt kliyan. Se poutèt sa w ap wè gen anpil moun ki pa renmen itilize PayPal pou sa, kontrèman avèk dot platfòm ki mande prèv e ke si w pwouve ke w voye pwodui an bay kliyan, ebyen li p ap pran kòb la. Se sa m di w lan. Donk, retou lan se yon bagay ki sipè enpòtan e n ap fè yon videyo sou sa osi pou montre w kòman pou trete tout ce qui est retour e ki desizyon pou pran pa rapò avèk sa. Mentnan nou pral rantre, nou pral pale de avantaj ki gen nan afè dropshipping, ok? Pou n ale trè vit, pou fè an sòt ke videyo a pa dire lontan. Nou se yon biznis ke w ka lanse w trè vit. Ou ka deside lanse w dè demen si w vle. Petèt ke w poko wè videyo teknik ke m pral montre w pazapa kòman pou fè pou monte biznis lan. Men si w deside lanse w demen, ou ka deside lanse w demen si w vle. Paske ou ka lanse w trè vit. Lòt bagay ki gen, ou pa bezwen gwo envestisman, ou pa bezwen 500 mil, 1 milyon, 100 milyon, ou pa bezwen jan de bagay sa, ou pa bezwen al leve fon pou monte yon biznis dropshipping. Ou ka ale trè vit, ou monte sa trè vit. Ou ka menm monte yon biznis dropshipping avèk 100 euro, si w vle, avèk 100 dola ameriken, si w vle. Èske sa m di w la? Men, gon bagay ki sipè enpòtan ke anpil moun p ap di nou, se ke toutotan ke ou ka byen an bidjetize biznis ou an e toutotan ou gen plis chans pou reyisi ladan l. Men menm fè anpil tan, m pa ka vrèman reyisi nan dropshipping, paske m pa t konn kòman pou m byen bidjetize biznis mwen. Sa vle di pou m mete yon kòb byen espesyal pou m konn kòman pou m jere kòb lan. E m ap montre nou tout sa nan videyo k ap vini yo, ok? Lòt bagay ki gen, ou pa bezwen gwo fon de woulman. Poukisa m pale de sa la? Paske gen pa, e pa anpil moun ki pral pale de sa. Fon de woulman, an verite, se kisa l ye? Se yon bagay ki yon ti jan teknik, men m ap eseye esplike nou li kanmenm. Anfèt, se tankou si m, pa egzanp, m vin nan boutik ou a, m achte nan men w, ok? M peye w, pa egzanp, 10 euro pou yon pwodui. Ou menm fòk ou al achte pwodui a nan men yon lòt founisè pou founisè lan voye l ban mwen, ok? Sof ke letan ke w jwenn kòb ke m ba ou an, paske kòb lan li rantre, li pa egzanp li sou PayPal oubyen li sou Stripe. Donk letan pou w jwenn kòb lan pou w ka itilize menm kòb sa, ebyen li gen dwa pran on semèn paske jeneralman founisè k ap resevwa lajan pou ou yo, yo pran anviwon on semèn pou yo voye kòb lan sou kont an bank ou. Donk ki fè ke letan ke kòb lan vini sou kont an bank ou nan semèn k ap vini aprè a, ebyen fòk ou gen kòb nan moman ke m achte pwodui an pou ka ou menm al kòmande l. Se sa yo rele fon de woulman an. Sa vle di ou pa oblije gen on pakè, on gwo fon pou sa, men li enpòtan pou nou pale de sa paske gen anpil moun m konnen k ap fè biznis, lè yo kòmanse gen kòb, epi yo tonbe depanse kòb la. Sa m di w lan? Donk sa pral montre w kòman pou w evite depanse lajan nenpòt kòman pou w ka jere biznis ou, ok? Lòt bagay ki gen osi se pa rapò a stòk lan. Ou pa bezwen gen gwo stòk. Gen anpil moun ki di ou pa bezwen gen stòk tou kou. Alò, fòk ou konnen pa rapò a stòk lan, defwa, e nou t ap wè sa pa rapò avèk afè founisè lan, se ke defwa lè w konn pwodui an ap byen mache, ou konn pwodui an ap mache, ou ka vann li, ebyen vo mye w gen stòk. Paske si w pa gen stòk, ou gen dwa gen sa yo rele des ruptures de stock paske founisè lan pa gen ase pwodui lakay li. Donk se poutèt sa, si w ap kòmanse, n ap di ke ou pa bezwen stòk e li enpòtan. Paske ou pa bezwen osi, tankou jan w wè aprè a, lokal pou antrepoze machandiz yo. Wè sa m di w lan, paske ou jis achte machandiz lan lè kliyan achte nan men w. Donk se youn nan avantaj ki genyen pa rapò a sa osi. Youn nan bagay ki byen osi se ke ou ka vann des milliers de produits, ok, ki an respè avèk platfòm yo. Fò m presize sa. Paske nou pral wè sa lè nou pral atake piblisite, gen de bagay fòk nou evite pou nou pa gen pwoblèm avèk platfòm ke n ap itilize yo. Pa egzanp, Facebook pa renmen tout ce qui est publicité pou zam, tout ce qui est publicité pou afè pònografik oubyen ki gen rapò avèk bagay seksyèl. Èske w konprann sa m di w lan? Donk, si pa egzanp ou an konfòm avèk platfòm Facebook lan, ebyen ou p ap gen pwoblèm, yo p ap bani ou, yo p ap bloke kont piblisitè ou. Donk, wi, ou ka vann dè milye de pwodui, men ki gen rapò e respekte tout sa ke platfòm w ap itilize yo mande. Lòt bagay ki gen osi, ou gen dwa teste san risk. Teste san risk lan siyifi, jodi a ou gen dwa deside vann pwodui pou chyen, ou teste pwodui pou chyen. Demen ou deside teste yon pwodui ke w wè e ke w, daprè tout kritè yon bon pwodui, ou wè li bon, ou deside teste li. Se sa ki byen. E pa kòmsi ou pral achte pwodui chyen an, aprè w teste l, ou pa menm konn si w ka vann li epi rès pwodui an ret nan men w paske l pa vann. Donk se youn nan avantaj sa genyen osi. Lòt bagay ki genyen ki se yon gwo avantaj pa rapò ak dropshipping, se ke w ka fè l tout kote w ye. M ka fè l pandan m Lafrans la, ou ka fè l pandan w Ozetazini, Chili, Brezil, Meksik, Ayiti, ou ka fè l Ayiti osi. Ou ka fè l tout kote w ye e ou ka fè l toutan. Nan ki sans mwen di toutan, sa vle di, si pa egzanp w ap travay e ke se 2 zè sèlman w gen, ou gen dwa pran 2 zè lan, ou travay sou biznis ou. Nou pral wè osi nan yon videyo kote ke kòman pou manadje biznis lan pou fè an sòt ke ou pran, ou gen tan pou vrèman manadje biznis lan e fè an sòt ke biznis lan li grandi e fè benefis, ok? Donk n ap kanpe videyo sa la, n ap mete yon dezyèm pati pou n fè an sòt ke videyo ka pi kout, ok? Donk vwala, donk si pa egzanp ou anvi travay ansanm avè mwen, pa neglije ekri mwen sou rezo sosyo yo, m ap mete yon lyen pou nou ranpli yon fòmilè pou tout moun ki ta renmen travay ansanm avè m. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tcha tchaw guys.